Donk se ou ki te demisyone? Ah wi, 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 wi. De tout fason, se mwen ki toujou demisyone. Se mwen ki toujou demisyone nan tout travay. Kijan premye minis lan pral konvenk antouraj li? Paske gen moun ki pèdi pòs yo pa le fèt ke yo te vle met lòd. Ou konn sa? Enben non, mwen m pa pè pèdi pòs paske m vle met lòd. Non, m pa atache a ankenn pòs. Mwen se yon moun ki fin travay deja. Ou wè sa m ap fè la a? Se tankou e nan Rotary m rantre. Rotary se moun ki reyisi, veye yo yo pran ladan l. Paske se pote w ap pot vini. Se pa chèche w vin chèche. Mwen m pa vin chèche anyen nan Leta. J'étais un aristocrate rural, ok? On grandon? On grandon. M gen pwoblèm ke m pa t genyen. Sa vle di, m te ka kite yon travay lè lide m di m. E jiskaprezan. E demen maten la, si lide m di mwen, m gen yon rezon valab, e m ap pral kot prezidan an, m di l, écoute, je veux plus être premier ministre, et puis je démissionne.